Men Lumina mande m boutèy. Depi sou fucking video mwen, m tou. Talè m ba fout on koudèy. Vye pwise. Men ki chawony vye pwise. Men pou sa, poukisa ou ranje pantalon, ou ranje pantalon, ou ranje pantalon lè w ap soti an? Pantalon mwen an? Yeah, nou tou lè de aranje pantalon nou. Se sa l ap fè avè l. Souka, si Snake te ka al renmen avèk lòt la, li t ap bèl anpil. Kiyès? Si Snake te ka al pran lòt la, li t ap bon anpil. Zanmi an. Kòman? M pa konprann non, Esther boo. Si Snake te ka al pran zanmi an. Li t ap bon anpil, li t ap bèl. Zanmi an. M pa di, Snake gentan wè de kiyès m ap pale. Snake konn ki sa w ap pale, zanmi an. So, talè, tout moun chita, silvouplè. Tout moun chita, silvouplè. Tout moun chita, silvouplè. Tout moun chita, silvouplè. So, si m byen konprann, Dany chita, w a gentan pran choute. Kwense pran plas li, Kwense leve. Sa w gon bèl chita kot madanm ou. Kwense, chita la. Kwense leve, kwense. M ap di sa devan tout moun. Souka, gade, m sòti avè w antanke limena, ou te vle pou m achte boutèy pou ou. Wow! Limena, pa limena. Kot limena pa ka achte kat. Fanm, ban m di nou, fanm, gade non, fanm konn sòti avè yo. Fanm konn sòti avè yo, yo ka achte bagay fè bagay. Souka, men koup yo gentan chita ansanm wi. VIP, fè VIP pa w, limena. Koup yo gentan. Meni, meni, meni. W ap ranje cheve w. Oh wow! Epi te kwense nan do. Epi se w ap ranje cheve w pou w ap sot nan menm chanm avè l. W ap Epi that's it! Kisa m ap fè? Sa l ap fè anndan e sa w mande w. Kisa w t ap fè anndan? M pa t menm fè anyen. Li se abitye Miko sou mwen epi that's it. Talè, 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 silans, silans. Diva, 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 eskiz sa nou pa ka pran l paske nou gen e sa fè Miami Boy peye prèske 500 000 dola pou pwodiksyon. Yo pa ba w pèsòn retire mikwo sou w apa de pwodiksyon. Ou pa ka di w ap fè kwense retire mikwo sou ou. Yo pa gen son. Kòman w t ap retire mikwo a? Oh! Si li di se kwense se mikwo l t ap retire sou li. So si m byen konprann, relasyon bò isi a tout tounen spaghetti, sa k renmen avèk Je cogne, tu cognes, il cogne, nous cogne, vous cognez, il cogne. Guys, guys, Pidous, Nika, Doctor Love, silvouplè. Maten an m leve m kouk pou li, nou pale, m te chita bò poul lan, m di l yo, bay kamera sa, kèk fwa fò n ka pale some real shit. M di l aprè show a, m s on atis, li s on atis, Atlanta s on city k bay anpil opportunities for artists and shit. N ap move lòt bò a, bagay sa yo. Kisa? Non, nou gen, yeah, paske mwen m gen pou m gen plan m kite New York, li mande m kote m ap move to. M di l Atlanta. Li di konsa she been thinking about that too. So nou te gen pou n move Atlanta. So e pa bagay ti komik m ap fè bagay nou, none of that. You feel me? Ok, so poukisa nan Bro, pa pale avè m so shit man! Pa pale avè m bro, stop talking to me bro. Men Slick, Slick, an menm tan tou, fòk a admèt ke ou di ke w fè sèks avèk Dany. M pa di m fè sèks avèk Dany, m di si m te fè l m pa t ap regrèt, kounya la m p ap regrèt si m te fè l. Ou di sa nan Production, èske w ka jwe voice la ankò? Ou di sa nan voice la. Non, di si. So w pa ka blame l sèlman, like, at least nou menm nou tande vwa w k ap di ou vle fè bagay ankò, men li menm se nan yon chanm l ap sòti, so li demi padonab, ou menm. Oh, demi padonab, ah, video a demi padonab ke audio? Lè li te soti nan douch la, menm nan te kwense, anyen ki te pase, ou pa tande. Sa w ap fè nan douch la a kwense? Lè yo antò konsa yo fè plis bri. Ou wè jan m fè bri? M tounen m gen tan fè bri pou travay epi Slay, èske ou menm avèk Dany te gon relasyon New York? Ou janm wè mwen Dany ap pale anndan kay la la? Non, se pa se kesyon sa m poze w. Èske New York nou te gon relasyon kote ke nou te antre nan aktivite seksyèl? Sa m konnen from way back then. Sa m konnen but. How you know? Damn, you look good. Mèsi. Damn. Mèsi zanmi an. Depi aprè pèp la pa ret sou mwen la. Mwen sou, ou di pa sou, pou m sou, ou vle l bat mwen? But you know what's up though. But you know what's up with me too, ou konnen m gen Julio. Yeah, but. Epi ou gen Diva. Yeah, but jan byen pase aprè pèp la. Yeah. Jan byen pase sa. Ou konn Diva, Diva tèlman bwè li sou, li pa remake sa non. Diva sou. Hey yo, Dany ou dous. Kraze moun sa bon. Sa, Like, ban m ba w ti. We don't gotta date, but yo, sa bon, man. Pa konn, hey, pa gen okenn. Ou wè sa m ap di w la? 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 Gen kèk bagay fò n pa kite k fèt la. Nou konnen m p ap ba nou. Mwen sa fè li ba di, Ou wè sa m ap di w la? Sa pa prèv, ou ka di w moun dous. Sa pa prèv anyen. Se pa zòn de bon. Slay, ou pa ka di nenpòt fanm slow. Julia pran pwoblèm, si m pa gen yon ka frape m la. Diva. It's just me and you, you know? Yeah, m konprann, ou konnen, ou sot New York, sot New York. M konprann lòt kesyon, bon, sa k fè pa lè ou te pito, epi m te kite. Non, pa konsa, m sou. M low-key regrèt. M low-key regrèt. Nou pa bezwen regrèt. Yo, kenbe lòt bò a, frè. Kenbe lòt bò a, frè. Oh mon Dieu, kòman Adje, ou bon, ou bon. Ou wè mank mwen, ou wè mank mwen. Bon, e best friend ou an menm, bon, Yeah, best friend nan. E Diva, pou sa se sou sèk sèlman ou gen fòs, e best friend, best friend. E best friend ou an, e pou te fè w pwason. Ok, Diva. Ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la? Nou p ap kite yon gason kouri sou mwen konsa. Nou p ap kite, yo, aprè de jodi an, lè w wè m nan kay la, pa pale avè m. M pa la moun vle aprè de aswè a, m pa la moun vle. M pa la moun vle aprè de aswè a. Stop talking to me, bro. Stop talking to me. Stop talking to me, please. Please, you the treat, bro. Stop talking to me, bro. Si m konnen m t funny lage. Mèsi pwodiksyon, mèsi pwodiksyon. Yo, bro, just chill, bro. Ok, ok, guys, kòm mwen nou youn pa vle admèt ke n ap fè Oh, e pa Dani ap pale a Slake tou? E pa Dani ap di Slake de seri de bagay? Sa fè m bagay sa? Yo, Slake, just fucking chill, bro. Admèt se Fuck up, because you was the one that fucking up. Ou te dwe ba nou bwa. E best friend ou, e best friend ou te dwe bay Dani yon bwa. Ou pè Dani, Diva, ou pè Dani, ou pè Dani. Ou pè Dani, ou pè Dani, ou pè Dani. A nèg ou. Ou pè Dani. A nèg ou. Diva, sa rive lontan. M pa t di w sa, but sa rive depi anvan. E Dani pou E pa vre! E pa vre! Jodi a bagay la te tonbe. Bagay la pa t tonbe jodi a. E pou se te yon bèl pawòl ou la fè kaka sa sou mwen. What you mean? You know what the fuck I mean. Ou pase kaka sou mwen? E ou pase kaka sou mwen? Ou konnen Who was making plans? Who was making plans for us? Who was making plans? Dani, oh, oh, on vye koup m fè pou nèg yo ban mwen. Diva, Diva. Diva, fon ti chita, bebe. Diva, fon ti chita. Ou wè Slick fon ti poze. Non, m ap. Diva. Fuck you. De fwa. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Men ou, men ou, men ou, men ou. Gade yon lèd, gade. Gade. Slick, chill, bro. Bro, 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 bro. Wè jan imaj sa fò pa lèd nan show a pandan se tan. Anyen ki te tonbe. Mwen se pale. Kisa te tonbe nan lanmou la? Ok, on ti silans silvouplè, mesye. Diva, Diva, ban m yon segond, bebe, please. Slick, just chill, bro. Like, chill. On some dead ass shit, just fucking chill, bro. Kwense, kòm mwen wè se ou menm ki pi calm, m pral kòmanse avè w. Kisa ou t ap fè a Diva anndan twalèt la? Bon, m pa fin chonje non sa t ap fè. M sonje s on bagay. Ou chonje tout bagay la. S on bagay t ap, s on bagay t ap ede m ranje, m sonje. Li t ap ede w ranje. Yeah, s on bagay t ap ede m ranje, men m pa ka sonje kisa l te egzakte. Ok. M pa ka fin sonje kisa l te. N ap pase a Julio. Julio. Li a fè sa l vle, m pa avè l. Kiyès? W ap pale de Dani? Yeah. Julio, shut up. Fi a fè sa l vle. E fè espò. Ok, non, ou tou avèk el, yeah. Fè espò, m di w cheri. Fi a fè sa l vle. Ou tou avèk lòt fanm, ou avèk lòt fanm, donk ou konnen. Ok, rete. E Diva, Diva, se sou Dani ou wè l vole. A Diva, ou la wè l vole sou Li pa vole sou zanmi. Sa e sa, pa vole sou zanmi. Tabou, pa poze. Tabou. She just told you she did. Ok, si ou pa konyen, kòman ou fè konnen li dous? E pou sa m pale? Yo rele m, non, e pa sa, se pa sa. Yo rele m Danny Douce. Yo rele m Danny Deuces. My name is Danny Douce. E konsa yo rele m, pa Jolie. My name is Danny Douce. Sa vle di Danny Douce. An fèt, rele m, e pa la di m dous, yo rele m Deni Dous. Ok Dani, fon ti chita, mèsi, mèsi bokou. Ok, so, relasyon yo tounen spaghetti. Kwense, ou di ou pa sonje sa w ta fè, men se yon bagay ou t ap manje. Yeah, se yon bagay t ap ede m Ok, sa se eskiz lan. Esther, seeing that video after today, paske sa te fèt anvan ke ou menm avè l te rekonsilye, so m pa vrèman panse l gen rapò avè w yon ti kal, because ou te nan relasyon avèk Kolo, so èske w panse still gon chans ant ou menm avèk Kwense, paske sa te fèt anvan l rekonsilye avè w? I don't know, but kòm mwen calm right now, so he should be worried. Very worried. Ok. Souka. Wi, Starboo? Ou konn sa k bèl nan la, nan moman la? De matlòt yo chita menm kote. Quelle coïncidence! Yeah. M panse pa gen rezon pou yo vrèman fache ak lòt because li te nan relasyon ak Kolo hier soir. So, m pa ka di pou medam yo goumen. Epi menm kote a Kwense jodi a. Kolo mèt pale. Mwen gen respè pou ou anpil. Depi lontan, m pa t janm nan relasyon, yo te mete m nan fucking relasyon baz. Yo mete w. E m pa t janm gen tan pou relasyon an, e relasyon k t ap kouri nan mouda m, vin nan mache dèyè m. Kolo te renmen l, w achte valiz pou li. Kijan moun renmen yon moun? An pase m pa joure l, pase m pa, lò, lò, ou pa bezwen renmen moun nan pou fè kè moun nan kontan baz. Li pa pran soufri ankò. Kisa m te konn di l? Men Kolo ap pran gouyad, men Kolo ap pran gouyad, men gouyad. I don't give a fuck, m son real jèn jan pou l pa fè m anyen kisa pou m pa kè pou li, yon moun li ye, yon fanm li ye, yon bèl fanm li ye wi, men m pa t konn relasyon sa. On relasyon k vini toudenkou k vini nan mouda m. Men l nan ekran wi. Men gouyad lan, men Non, men pa, men pa, men bon, m pa t ka achte boutèy, m pa t ka fè anyen, men poukisa ti masisi w la pa t achte l pou ou? Li pa t la, sorry. Li te la, li te la avèk ti bagy, li te la. E li te avèk ti bagy sa k t ap danse konsa, ti bagy la fè konsa. Li pa t la. Li pa t la. Ebyen sa l sou wi. On real talk mwen menm pull up nan pwogram. On real talk mwen pull up nan pwogram byen fre. Gade non, gade non. On real talk mwen. Kite m chye, kite m pale. On real talk mwen pull up nan pwogram byen fre. Bebe, yon pwal brase nan pwogram nan pou pote pou mwen, bebe. Ak manman w. Mèsi. Yon pwal, fas pwal tande limena. Ou ban m ka pote ba ou. Bèl figi w, Zoe Dala te nan pwogram tout moun, tout bòs te la. Ou pa t ka brase pou mwen? What? Tout moun te nan pwogram, ou pa t ka brase pou mwen. Ou te vin brase ankò? Pandan m ap sou m ap bay ekran, m ap met. Listen, lè m te danse avè nou, it was the after party. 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 Pale, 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 pale. Ey, Pidous, pale byen wi. Men nou la. Ou fin nan pwogram nan, ou fin nan pwogram nan, Souka. Souka, wè, tèlman m sou moun ki enb wi. Wè tèlman m sou moun ki enb tout moun la. Ou fin nan pwogram nan, menm bò kote nou pa rete. Listen, the reason li pa ret, listen, the reason li pa ret Kolo, Kolo, kite l fon ti pale. The reason li pa ret kote mwen paske as soon as we walked in, pou nou chita, li vin try pou fè sou moun, I said, get out of my face. And what he did, walked away. So shut the fuck up. Shut the fuck. Did that not happen, Molly? He tried to come in my face and I told him, get the fuck away from me. And Bullet t ap ri. Ha ha. Poukisa w di l sa, Esther? Because pandan nou t ap, listen, pandan nou t ap kondi pou nou al nan club la, l ap fè yon bann zen, l ap pale anpil, l ap fè jalouzi, l ap kondi like a maniac. Mwen di, stop the car, let me get out. You didn't say that. You didn't say that. Shut up. You're not a gangster. You're not a thug. Shut the fuck up. Machin nan cho. Yeah, m mete sou heat cho. Nou kwense yonn sou lòt. Mwen di li stop the car. Because if ou pou tou pa mete nou uit nan machin nan. So if the police stop us, you're leaving, Mete nou uit nan machin nan, sèl mwen ki byen alèz. Bouste esi a chalè. Yo manke toufe. So w fè espre w mete heat nan machin nan. Manti, li pa konn kijan pou l fikse li. Oh, talè, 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 Kolonèl, ou pa konn kijan pou kondi machin ou. And the car needs maintenance. You ain't got no money. Talè, Esther, talè, talè. Ok, talè, sista. Se kòm m pa konn kijan pou m kondi l, cheri, pran kamera, pran kamera m ba start machin nan pou wè si l pap friz. E pa ou kache l pou mwen limena. Madanm mwen kache l pou mwen te ka bat kamera pap ka wè l ap friz. W ap chita ladan w ap wè l friz. E w ap fè chè l ap di non l pa t konsa, l pa t konsa, e pa l friz. Yo pa m fè glas. E pa l glase. Si w te fè espre ou mete l sou heat. M pa t fè espre non. M konnen l ta pral blow a kwense m tou dejwe l. M tou pase travay la sou li nèt. M te cho tou. Ebyen bon, ou te cho, ou te cho, ebyen cho, nou tout pase a l'infinitive. Manman nou. Ok. Vas-y, Mackenzie. Mwen anvi poze kesyon sa avèk pwodiksyon an.